Nou salye tout frè nou ak sè nou k ap tande nou. Nou di bonjou, bonswa a chak zanmi k ap tande nou nan moman sa. Nou salye w nan non Jezi. N ap mande w, ou va abòne avèk chanèl la, ou va pataje videyo yo pou tout frè ak sè nou yo, tout Ayisyen alawonnbadè kapab tande, kapab jwenn mesaj yo. Mesaj nou pral pote a se yon mesaj espirityèl de sa Bondye t ap montre nou. Sitou nou te wè se nan se Ayiti ke nou te ye nan mesaj sa nou t ap jwenn nan. Li trè enpòtan pou nou menm ki Ayisyen pou nou kapab tande mesaj sa yo. Se yon mesaj ki bon pou tout moun wi, depi se lòm k ap viv sou planèt la. Men sitou nou menm nou konnen nou se yon pèp espirityèl nou ye, daprè sa Dye ap fè m wè, nou se yon pèp espesyal. Kisa l ye? Nan mwa, anvan mwa novanm, desanm sa a, li te antre. E mwen te fin fè sonj lan, li te ka nan vè 18 yo konsa, e men m potko fè l pase. Mwen toujou pran ba yo, m ekri yo lè m fè li. Paske gen yon kesyon de pafwa tan konn yon ti jan pa fin pwobab. Men tout bagay ou konnen fò w fè tout bagay alafwa. Alò, e sa k vin pase, Dye t ap moutre nou kote lòm ap kouri dèyè lajan, lòm ap kouri dèyè byen materyèl, e malgre gen anpil moun anvan yo pale, nou tande se sa ki primòdyal pou yo avan. E premye bagay ke w bezwen nan lavi w, ou bezwen chache Bondye avan. Lè w fin chache Jezi nan lavi w, ou fin gen Jezi nan lavi w, m ap di w sa, tout lòt bagay yo ap vini, yo pa ka pa vini. Se vre ou genyen pou soufri, men soufrans sa li gen pou l pou yon ti bout tan, li pa la pou anpil. Li p ap dire lontan, byento l ap sispann. Sa vle di ke nou wè lòm nan ap kouri. Alò, nan sonj lan, se sa ke nou wè. Lòm nan ap kouri dèyè lajan, Dye wè. Dye wè pa gen lòm k ap chache l ankò. Epi kounye a, lòm nan fè twòp bagay ki mal, twòp mechanste lòm nan ap fè parapò avèk lajan. Lòm nan ap detwi frè parèy li. Lòm nan fè anpil bagay ki fè Bondye, ki pa fè Bondye plezi, ki fè Bondye fache. Dye rive nan yon moman, epi kounye a la, li pral detwi lòm. Nan sonj lan, sa se yon premye sonj, se twa sonj ke Dye moutre m len dèyè lòt. Epi lè Dye pral detwi lòm nan, epi mwen wè se mwen menm ki ap pase yon kote. Lè m ap pase yon kote, epi, men se pa, sa k fè sa, lòm p ap chache Bondye kounye a. Sa vle di lòm nan, yo vrèman rejte Bondye, yo fè kòmsi y ap sèvi Bondye. Men sa w ta wè ki ta, alò sa m ap di a se jan m fè sonj lan. Sa w ta wè ki ta di y ap sèvi Bondye yo, se biznis yo y ap regle, se konsa m wè l nan sonj lan. Se pwòp afè pa yo, enterè pèsonèl yo, y ap regle. Men pa gen afè de Bondye vrèman. Bagay sa yo, epi Dye wè tout moun vrèman prèske abandone li pou yo chache bagay materyèl. Daprè jan m fè sonj lan, e se konsa ke m wè l. Epi mwen te pran premye sonj lan, m depoze l yon kote, epi m wè vrèman lòm nan p ap chache Bondye. Epi Dye rive yon kote, kòmsi mwen menm mwen kanpe, m te pase yon kote anba yon pye mango, se yon mango k rele mango fil, epi m wè pa de mango ki blayi mango yo woz anba pye a. Epi kounye a sa k vin rive, men Dye li menm, sa k nan plan l, se detwi lòm nan. Epi kounye a la menm, li santi l pa kapab sipòte lòm nan ankò. Epi kounye a la men, mwen tande yon lòt vwa ki pale a Dye. E kòmsi, sonj lan, se yon bagay menm si mwen menm jan m fè l la, li parèt vrèman biza. Se kòmsi pandan m kanpe a, m ap viv yon seri de bagay, men se lespri m k ap viv yo, epi m wè Dye gen yon mont, e kòmsi m pa vrèman wè, m pa wè vizaj la, men se kòmsi, tankou, lespri m ap fè m wè mont lan, ap fè m wè pati men an, men se sa m wè, e m wè men, m wè kote mont lan ye a, epi m wè men sa a, men dwat la, epi li lonje, epi li di konsa ke, gade kòman lòm nan fè nwa. Li di lòm nan fè nwa. Li di lòm ap viv nan fè nwa. Lòm ap viv nan egareman. Alò se sa ke m wè l ap di. M tande la e m tande Dye ap di. Epi kounye a menm kote a, epi m tande gon vwa, yon lòt vwa ki pale. Li di l konsa, Bon, se ou k kreye yo, se ou k kreye yo, ou vle detwi ankò. Epi menm kote lòt vwa fin pale a, li di l konsa, bon, se ou k kreye yo a. Epi kounye a, m tande yon silans ki fèt total. Lè silans lan fèt total la, se gade m gade m wè, se gade m gade m wè, kòmsi gen, e, nan silans lan ki fèt la, mwen vin gade m wè, mwen wè se, mwen wè Dye peze mont lan ki nan men nan, men goch la, epi lè l peze mont lan, li di pliske lòm ap viv nan fènwa, li di lòm p ap janm nan fènwa ankò. Li peze li, se kòmsi lè m vin gade m wè se yon lòt mond. M pa wè menm mond lan ankò. M pa konn sa k rive. Lè m gade, yon bèl mond! Yon lòt mond, men m pa vrèman wè anpil moun nan mond sa a. Lè m pral antre, lè m ap gade mond lan m ap gade a, epi kounye a la menm, kisa m wè k parèt? Epi m wè se nan mond lan, m gade m wè yon lakou ki gen. Nan lakou a, m gade m wè gen 3 vyeya. Mwen wè 3, mwen wè gen 3 vyeya ki chita nan lakou a. 3, men kòmsi tankou, se tankou se ta yon kote lè l konn fè fredi, tankou yon seri de manto, mwen wè sou yo, epi kounye a m pral antre. Men vrèman mond sa vrèman bèl ki kreye a. Inikman Dye peze mont lan, se kòmsi m pa konnen, m pa kòmsi, e m t anba pye mango a pou pil mango m te wè k blayi anba pye mango a, epi se vye, se vyeya yo m wè, epi menm kote a m pral parèt, epi se kòmsi yon mond a limyè, li te di m, li annik di lòm p ap nan fènwa ankò, piske lòm ap viv nan fènwa, li annik peze epi se gade m gade m wè yon lòt mond ki parèt. M sitèlman etone. Lè m fè sa m fin wè 3 vyeya yo, kounye a m pral antre pou m antre nan lakou kote m wè yo a, epi zye m voup li vin klè. Nan demen swa ankò, mwen vin kouche, mwen vin tonbe nan yon lòt sonj. Lòt sonj ke m wè a, m ap gade pou m wè kòman Gon pakèt jèn fi ki gade jèn fi sa yo, jèn gason, yo wè lòm sitèlman egare, yo lòm ap chache bagay materyèl, men lòm pap chache Bondye vrèman. Epi lè yo wè lòm pap chache Bondye, m ap gade gen plizyè gen lòt nan lòt peyi, yo met tèt yo ansanm, Yo tout, yo met tèt yo ansanm. M voye zye m nan syèl la. Lè m voye zye m nan syèl la, m gade, m wè yon pakèt cha de gè. Men an koulè yo se vè, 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 vè oliv. Epi se konsa cha de gè yo. Yo tout cha de gè yo nan syèl la. Kòmsi anba syèl la, w ap viv yo. Fò ta di se yon teras. Epi yo ap desann. Men lè w rive tankou yon kote ki swa rele Vyalè nan zòn, swa kote, m pa konnen si se Tigwav oubyen Gran Gwav, men se sou wout sa a, m ap gade m wè yon mache ki genyen, epi m wè cha de gè la, li anlè, tankou nan syèl la, epi mwen wè jèn fi, jèn gason an, genyen ki sou bourik, genyen ki sou cheval, epi kounye a kisa y ap di? Y ap di Jezi ap retounen. Kounye a yo menm yo kite tout, yo lèse tout byen, yo lèse tout konesans, sa k te nan bèl djòb, bagay sa yo, yo bay vag. Kounye a yo wè sa k enpòtan pou yo a, yo wè bagay sa yo, materyèl sa yo nan mond lan pa gen okenn valè pou yo. Yo wè se bay Jezi lavi yo, pou yo viv yon vi apa pou Kris kounye a. Men se yon seri de jèn yo ye. E m ap gade e vrèman konsa, epi ap di moun yo, yo menm, yo menm yo devwe yo, yo bay tout yo menm, kounye a yo di mond sa a babay, a tout richès li yo, kounye a men, yo menm yo mete yo an disponiblite pou yo kapab fè travay Bondye, paske kounye a, tout moun, se pwòp enterè yo y ap chache kounye a, men yo pa wè pou yo kapab fè travay Bondye ankò, yo pa wè kounye a pou yo fè evanjelizasyon, yo pa wè pou yo fè misyon ankò, pa gen bagay sa yo, misyon, prèske bagay sa yo prèske pa egziste ankò. Ou konprann? Se konsa ke m ap viv, mwen viv, m ap viv nan sonj lan, m ap viv sa k ap pase nan mwen, sa k ap pase a. Ou konprann? Epi cha de gè yo, yo menm devan. E kòmsi cha de gè sa yo, e tankou se yo menm k ap sekirize jèn sa yo. Nan lòt jou ankò, swa nan vandredi ki swiv len dèyè lòt, mwen vin kouche kounya, mwen wè e pa de krim vre ki ap fèt, e pa de krim ki ap fèt Ayiti, krim ki fèt, krim, krim, krim. Lè m di krim nan, se pa bagay, se vrèman bagay òrib. Bondye ba yo vrèman, Bondye ba yo vrèman fè Bondye mal, ba yo vrèman Bondye pa kapab wè yo. Epi kounye a la menm, vrèman, e moun yo fè anpil bagay, anpil, anpil krim. Epi kounye a m gade nan syèl la kounye a, m te wè te gen yon gwo bagay k ap pase. Epi lè bagay la fin pase e nan syèl la, e mwen voye zye m, kounye a m ap bat pou m fikse zye m pou m wè sa ki ekri a. Epi lè m voye zye m, mwen wè an grand lèt, li ekri nan syèl la, tankou w ta, an kote m ye a, m ap lonje men m nan, e tankou w ta mete ou sou zòn solèy leve a. Epi m ap gade m wè, li ekri an kreyòl, bat chen an tann mèt li. M di, waw, m voye je m ap gade. Li di, bat chen an, men se yon pakèt krim ki ap fèt, pakèt krim ki ap fèt. Sa vle di, nan sans lan, jan m wè l la, anpil moun pa vle wè Ayisyen. Ayisyen an, vrèman, sitèlman chak kote l pase, se kòmsi m ta di w, malgre zye Bondye sou pèp la, men pèp ayisyen an, se yon pèp gen anpil krim yo fè, yo fè anpil krim, gen anpil bagay yo fè ki pa fè Bondye plezi. E Bondye renmen yo anpil. Bondye pa ta vle yo pèdi. Bondye vrèman renmen pèp ayisyen. Daprè sa m ap wè, m ap viv nan sonj lan. Sa vle di, e malgre pèp sa li konsa, men Dye pa vle moun fè l mal. Sa vle di lè l di bat chen an tann mèt li a, epi mwen wè kote bagay la pa ekriti a tankou l ta ekri a se sou zòn pou w ta tankou w fè sou solèy leve men se gade sou zòn Sendomeng. Epi m wè l ekri la, li di bat chen an tann mèt li. Sa vle di depi yon moun kèswa nasyon w wè k ap fè ayisyen yon ki fè ayisyen yon bagay, pa jodi pa demen yo gen pou yo peye sa. Bondye ap fè yo peye tout sa yo fè ki mal paske Dye son pèp jan m ap swiv ba yo, m ap swiv evenman yo, sitèlman Dye renmen pèp sa, m pa ka, son bagay enkwayab mwen menm de sa m ap viv, Dye ap moutre m de ayisyen, kòman Bondye vrèman renmen pèp sa. Alò ou menm zanmi m, ou menm frè m k ap tande mesaj sa yo, ou va pataje yo avèk zanmi w, ou menm ki poko asepte Jezi, pa gen tan ankò ki rete, moman an se yon moman pou nou kapab chache Bondye. E avan tou, te m di w sa, premye bagay ou bezwen nan lavi w se chache Bondye nan lavi w. Se vre lè w ap gade pou wè isi, ou lè w gade wè blan an kòman yo ye, ou kapab jwenn, ou jwenn ponp gazolin sa a, li fas avèk ponp gazolin sa a, ou jwenn makèt sa a fas a makèt sa a, ou jwenn yo pre, ou ka jwenn nan yon sèl kote a, ou ka jwenn konbyen legliz ansanm, kole ansanm. Ou konprann, pa gen youn k ap voye tiye lòt. Ou konprann? Sa vle di, se vre, yo gen dwa fè maji pa yo, sa k fè maji pa yo, pou afè yo kapab mache pou yo gen pwòp kliyan pa yo. Men w pa pral jwenn lòt la voye tiye lòt la, ni voye rale afè lòt la. Ou konprann sa m di w? Men nou menm se sa, se pwoblèm sa nou pa gen, nou pa gen tèt ansanm. E kèlswa kote nou pase, se pwoblèm, yo pa vle wè nou. Men nou menm tou nou bay adi sou nou. Mezanmi, on nou konnen kiyès nou ye. On nou pran destine nou an men. Paske nou pa nenpòt ki moun. Nou se yon pèp wayal nou ye an pou Bondye. Se sa k fè ke nou wè mond lan pa vle wè nou. Se sa k fè nou wè mond lan rayi nou. E yon Ayisyen pa ta dwe rete ap viv san Jezi nan lavi l, paske ou se afè Bondye. Nou se yon pèp wayal nou ye. Nou dwe mete Jezi ou menm ki se oungan. Nou pa vle di lè nou di oungan, nou pa joure w. Lè nou di manbo, paske se la n te ye tou. Se la Dye t al rache nou. Ou konprann? Ou se frè nou. Paske m potko konvèti, Dye te di se frè m te ye. E atravè yon maten ke m te wè m Los Angeles, epi nanm mwen te sot sou mwen. Epi l te itilize yon pastè ki te rele pastè Molès. Ebyen se sa k fè nou menm, nou di w se frè nou, paske Dye di mwason an li gran, men manke ouvriye. E ou menm ki konnen kote w te ye, Ki kote w ye? Lè w vin jwenn Jezi ou menm ou pa ka jwe. Paske sa k rele peche, gen bagay m ap tande, gen kèk m tande anpil mesaj, m ap tande sa moun ap di. Kite m di w sa, Bondye se yon Bondye fidèl li ye. Ou pa ka ap sèvi Bondye pou w ap di m ameriken, yo menm y ap aji mal, yo gen y ap wè yo antre legliz nenpòt jan, se yo k pot levanjil la ban nou, epi nou menm menm ou wè kòman afè yo ap byen mache, bay. Nou menm sa n ap fè? Lè sòlda ameriken rive nan yon lòt kote, yo lage yon bonm, Lekòl si yo jwenn enterè lòt kote a, yo pran yo pot nan peyi yo. Yo renmen pèp yo. Men nou menm nou rayi pèp nou. Nou rayi pwòp tèt nou. Nou ap fè pwòp tèt nou mal. Nan travay la nou yo mete nou bòs. Nou pa gen lòt moun n ap peze, nou pa gen lòt moun nou vle, nou pa vle wè. Se pwòp san nou, pwòp Ayisyen parèy nou. Se yo n ap fè pase mizè. Se yo nou fè travay plis. Ou konprann? Se yo menm. Paske nou gon pwoblèm avèk pwòp tèt nou. Nou kite se advèsè a k ap dirije nou. Ou konprann? Nou pa kite Jezi pran kontwòl lavi nou. Konprann? E Bondye renmen nou. Ou menm ki poko asepte Jezi, lè sa, moman sa se moman pa w. Pa gen jou ankò ki rete. Ou gen dwa pa wè sa, ou pa wè sa k ap pase nan mond lan. Ou konprann? Men, pandan w ap viv la, w ap viv moman sa, kite m di w sa, ou ka pase tout tan w fè yo san Jezi, men an verite ou pa ka mouri san Jezi. Zanmi m, frè m, sè m, kouzen, kouzin, kèswa m, se frè m nou ye, sè m yo, asepte Jezi non. Jezi renmen nou. Li vle sove nou. Li vle ban nou lavi ki p ap janm fini an. Bondye sitèlman renmen nou, li voye sèl Pitit Gason l nan, Yeshua HaMashiach, vin mouri pou ou menm, ki se Jezi de Nazarèt, pou w kapab genyen lavi etènèl, lavi ki p ap janm fini an, pou w kapab gen yon lavi ann abondans. Konprann? Paske gen, lè w gen Jezi, ou gen lavi. Lè w gen Jezi, an verite, m ap gade m wè, David di, Se vre, lè w vin jwenn Jezi, moun ki dakò pou l mennen yon vi sensè, l ap soufri anpil. Men anvan lè w fin soufri, ou gen w ap, ou fin epwouve. Monchè, bagay yo pa ka ret konsa. Paske m poko janm wè yon sèvitè Bondye, ni yon sèvant ki di y ap sèvi Bondye, ki dakò pou yo pa antre nan tripotay moun, pou yo di non avèk peche, wi avèk Jezi, pou yo rete atè a, pou y ap trennen, jamè, pli jamè, sa pa ka fèt. Si w ta wè sa fèt, ou ka wè, depi w rete fidèl avèk Jezi, ou ka pase twazan, ou ka pase senkan menm, ou ka pase kenenpòt setan, ou ka menm pase kenenpòt uitan tou, wi, sa pral depan. Menm si w nan la, Dye ap gon soulajman kanmenm nan moman sa, nan wout sa, wout fidelite a, depi w baze sou fidelite, kòbo ap pot manje ba ou. Se gade ou p ap mande moun. Se pa ou k ap mande moun. Dayè si yon moun vin kote w, se silvouplè sèvitè, men sa Bondye voye m. Anpi se Bondye l ap voye w di, di men tèl bagay. Epi lè sa w ap fè chèlbè, paske ou menm se pa ou k deplase. Sa k bèl nan Bondye, lè w rete fidèl, ou gade se pa ou k deplase al kot moun, al di men sa Bondye di pou ban m tèl bagay. Men Bondye voye moun nan vin pale, vin di wi, sèvant, sèvitè, men sa Bondye di m pou m vin pot ba ou. Se Bondye sa a w ap sèvi a. Ou konprann? Sa vle di, lè w prale nan jèn, w ap chache, wi, Jezi, m pa prale jan m vini an san m pa beni. Ou konprann? E bagay sa yo, m bezwen yon mirak tou nèf. Mirak la, premye mirak ki dwe opere nan lavi w, pou mande Bondye, se pou w kapab chache prezans li, pou Bondye ba w fòs avèk enèji pou konprann Bondye. Si se nan pastè w kwè, ou chire. Si se pastè ou konnen k ap mennen w nan syèl, ou chire, nan lanfè w prale dirèk. Paske pastè yo, moman sa a, majorite ladan yo, yo pa konn sa k rele Bondye a vre. Se voye monte, ou konprann? Mwen menm sa m ap di w de sa Dye ap fè m wè, se voye monte yon pakèt moun, se lajan y ap chache nan moman sa a. Moman se yon moman biznis li ye. M konnen verite, depi w ap di verite, se mouri pou mouri. Ou pa gen moun k ap vle wè w. Sa vle di n ap di verite. E se sa k fè tou, lè w ap di verite, w ap wè, ou p ap tèlman pase. Gen anpil moun lè yo rive sou verite a, yo boude de li. Men verite toujou rete verite. Verite bon a di, fò n di verite. E nou t ap gade ansyen pwofèt yo, gen moun ki toujou di, lè yo di bon men tèl malè k pral rive, yo di ou sa se yon pwofèt malè. E nou wè lè Bondye voye Jeremi anonse l, lòt pwofèt ki vin ap di wi, gen byen k pral fè yo, e poutan manti. Malè ap vini vre. Men yo menm, pou yo fè moun plezi, y ap bay manti, pou yo fè papa yo Satan Ledyab plezi. Epi kounye a la menm, pèp Bondye a nan erè, pèp Bondye a nan fènwa, pèp Bondye a p ap chache Bondye. Ebyen mezanmi nan moman sa, se yon moman kote pou kapab chache Bondye, voye jete tout vye bagay. Ou konprann? Chache Bondye nan moman, Jezi pa lwen, pa gen tan ankò. Nou genlè pa wè sa. Pastè ap redwi nan lerè. Nou bezwen pou nou gen pwòp kontè nou, kote pou Bondye ap pale avè nou, pou Bondye ap di nou men sa nou dwe kwè, men sa ka pral rive. Gen bagay w ap wè, menm Bib la, gen pa gen yon pakèt bagay nan Bib lan. Mesye yo pa konprann li, yo ba yo definisyon pa yo. E pafwa bagay yo senp, men o pwennvi yo mouri espirityèl, yo pa kapab konprann yo. Se pa Bondye ki dekòtike yo ba ou. Lè w se yon sèvitè ou rete nan sentete de Dye, epi kounye a Dye li menm l ap fè w konn verite a, alèd Sentespri a ki yon katalizè nan lavi w, l ap mennen w o bon pò. Ou bezwen chache prezans Bondye. Ou bezwen gen staff ou ladan l. M ap di w sa, gen bagay zanmi m, gen staff moun ke w rete, k ap navige nan peche a, nan nèt peche a, sou tout fòm, e pa sèlman fi a gason. Yo toujou sou kritik sou do moun. Ou konprann? Yo nan tout afè yo wi. Men, ou menm k ap swiv yo, w ap peye tèt kase a tou. Se sa k fè ou wè gen anpil moun k ap priye, daprè sa Dye fè m wè. Sa fè anpil nou wè, nou wè yon pakèt frè nou ak sè nou k ap priye. Sa k pase? Pa gon priyè Dye moutre m ki pa gen amèn. Sa vle di tout priyè w wè yo, men gon priyè pou fè. Se yon priyè gade, depi Bondye tande vwa sa a, vwa sentete a, depi Bondye tande l, li pa voye zanj, se li k desann. Depi gen yon vwa pou Bondye tande, li choke tèt Bondye. Li mande, woy sa sèvitè m nan, oh sèvitè m nan nan pwoblèm. Se Bondye k desann. Gen sèvant Bondye, gen moun ki lage yo bay Bondye. Gen yon seri de moun k ap pran pòz kounye a, y ap pale sesi, y ap pale tout kalite lang, y ap chache bay langaj yo pou yo fè lajan. Men mwen menm, sa m ap di nou an la, se sa Bondye moutre m. Mwen m pa vin fè moun plezi, mwen vin sa Bondye moutre m. Se sa k fè nan moman sa, nou wè kote y ap bat pou yo kwense yon pastè pa rapò avèk verite li toujou ap di. E pastè a daprè sa Bondye moutre m, de pastè sa, ou konprann, sa vle di se yon moun dyab pa vle wè. Vrèman! Mwen m di nou sa ankò, m pa konn pastè a, ni an pent ni an penti. Men, c'est un homme de Dieu. Wè? Se yon man of God. Mesye sa k rele apot oubyen pastè Amel Lafleur. Mesye sa, si tèlman Bondye moutre m nou, yon nèg bon m pa konnen, li pa zanmi m, Dye si tèlman ap moutre m mesye a, Dye toutan ap moutre m ni konplo y ap fèt, men kòman mesye a kanpe. An pou wè. Bon si mesye sa pa t gen Bondye, yo te fin avè l lontan deja wi. Lontan, lontan yo t ap fin avè l wi. Daprè sa Bondye moutre m, pou sa yo fè deja, nèg sa t ap fini, li pa t ap, li pa, misye pa t ap ase pou l te la non. Men plis ke misye ap bay pwoblèm, misye ap bay dyab pwoblèm, masonlòj gen pwoblèm. Sa vle di, yon sèl bagay, nou konnen sèvitè Bondye pa janm pèdi batay, e kèlklanswa sa nou ta wè k rive, se pou la glwa de Dye, gen bagay Bondye konn kite fè, li e pou l eklate glwa li. Men, e pa de konplo ki pa monte. Konplo yo fèt tout, yo fèt agoch, yo fèt adwat, yo pa janm reyisi. Men kounye a la, e pa ti espri ki la. Se yon espri ki rele espri Pliton. Se li menm ki kanpe kont pastè a nan moman. Dye fè m wè sa. Se espri sa. E sitou moun ke li annafè avè l la. Ou konprann? Espri sa li ansanm avè l. Pafwa, nou konnen lè moun dyab ap sèvi avèk moun nan, li mete anpil odas. Ou konprann? E nan moun yo. Se lè ke ou vin jwenn Kris, Kris debati w de le san ak lachè, kounye a ou pa menm moun nan ankò, ou vin yon lòt moun. Kounye a ou te konn bay manti, ou p ap bay manti ankò. Ou te konn vòlè, ou te konn fè fònikasyon, ou konprann? Ou p ap kapab fè l. Ou te konn fè adiltè, ou p ap kapab fè l ankò. Ou vin lave nan san anyo a, nan san Jezi. A bon atandè sali. Ke Bondye nou an beni w, ke w va pataje videyo a, e ke Bondye pa janm sispann beni w, e paske nou te bliye mesaj sa yo, sa Bondye te moutre nou an. Ebyen, tout moun k ap tande l, ou va pase l, fè chak fwa w tande l, chak sè nou. Moman sa se yon moman pou nou chache Bondye. O nou rete nan lapriyè, paske nou pa konnen kisa k ka pase, nan ki lè. Paske gen toujou gen gwo menas sitou sou Ayiti. Atravè lemond gen menas de sa k ap pase. Men Ayiti, pou Bondye, Dye gon bagay li vle fè. Ou konprann? A bon antandè salut. Ke gras Bondye avè nou. Ke Bondye beni nou. Mwen di nou sa, Bondye pa mache nan salte. Dye se yon Dye ki sen li ye. Li demere nan yon kò ki sen. Yon moun pa kab fè fònikasyon. Ou gen mari, pandan ou gen mari, epi kounye a la menm ou gen yon lòt nèg. Sa se bagay prens de lè. Ou konprann? Se moun ame selès. Depi ou wè w konsa, se yon vye espri de lè ki sou ou. Ou konprann? Paske ou yon sèl madanm. Depi madanm ou la ou pa kab twonpe l. Alò ke Bondye beni w, ou bezwen rete pou mennen yon vi sensè, pou viv sensè pou Bondye, e se konsa Bondye ap fè wout pou ou. Ou pa bezwen ap chache, Bondye ap fè wout. Se gade w ap gade w ap wè l ap fè tout bagay. Lè w wè l fè nwa, se jou l pral jou pou ou. Ke Bondye beni w, gras Bondye avè w. Babay.